Nou genyen an pèspektiv pou nou klotire tèren. Sa se youn nan premye bagay, premye priyorite m genyen pou m bare tèren. E gon bagay m pral fè la, m pa abitye fè l non, men m pral fè l. Sa vle di klotire tèren an, se youn nan priyorite ke m genyen. E dezyèm priyorite ke m genyen, pa twò lontan, ou gen pou vin la, nan do sa la, ou gen pou wè enstitisyon miks, vizyon pou Ayiti e pou lemonn. Paske ou pa ka nan yon gwo kominote konsa pou pa panse avèk edikasyon timoun yo. Jodi a, si yo te pran timoun yo alabaz, nou pa t ap gen sa nou gen la a. Ebyen, pliske n ap pwone yon vizyon, ebyen, fòk nou menm nou panche tou sou edikasyon an. Sa se youn nan dezyèm priyorite n genyen. Twazyèm priyorite nou, se mete kanpe sou pye seminè tewoloji Viyamo te genyen deja ki te kanpe a, pou nou mete l kanpe sou pye, paske nou pral panche nou rapid sou sant devanjelizasyon mondyal, kote ke Viyamo pral gen pou l fòme moun pou voye dan lemonn, paske lemonn ap tann nou la a. Sa se twazyèm priyorite ke nou menm nou genyen pou ane 2020 an. Nou gen twa gran domèn sa yo an pèspektiv. E m ap di chak moun ki la, mete men nan sa Viyamo ap fè, se sove timoun ki atè nan lari yo, petèt demen si Dye ve, ki te ka vin dè sitwayen, men jodi a, se zam ki nan men yo, se nan pwostitisyon yo livre.